Bonjour, bonsoir la famille. Comment allez-vous? M espere tout bagay anfòm pou nou. Je suis venu faire une petite émission, mais ça va durer environ 5 à 6 minutes. C'est juste pour yon petite comparaison. Gen yon emisyon e genyen yon videyo tou ki ap fè la une sur les réseaux sociaux. Nou te lage yon sekans talè a pa bò kote yon jounalis ki li menm t ap fè kèlke analiz an konparan de zimaj pou ta di ke imaj sa yo yo similè. Gen anpil moun k ap bay eksplikasyon yo pou di jèn sa a se nèg ki te avèk Ti Lapli, jèn sa a se timoun ki nan vilaj, jèn sa a se timoun ki nan gran ravin. Men sa m ap di nou an se klè. Gen lòt moun tou ki di jèn sa a se timoun ki avèk Kris la. Men sa pou nou konprann. Si n a pral antre nan lojik konpare imaj, oke, m pa gen pwoblèm paske nou kapab konpare pou wè si moun yo sanble se vre. Men se pa sa le pwoblèm. Se l'acte qui a été posé. Kounye a la, al gade byen sou videyo sa. W ap gade pou wè, moun yo ap priye, pa bliye m te di nou kestyon sa fòk nou eliside l nèt pou nou refème parantèz lan jiskaske otorite yo ta deside relouvri li. Moun yo ap priye, jèn sa li parèt ak yon zam. Li parèt, tout moun wè l. Men ekoute byen, si w ap gade l de do, ou kapab di se yon nèg, se yon flengen gason, se yon sexy boy. E lè misye vire, li anvi ba w vizaj li, w ap wè ke vizaj misye on ti jan pi megri ke jèn sa nou pral moutre w. Gade byen sou aksyon an, tout aksyon yo ki fèt la pou w wè se yon nèg ki trè sexy. Brèf, ann kanpe la. Kounya ann ale sou imaj sa kote ke jèn sa yo te rankontre li nan gran ravin, je kwa antre fen ane 2019 oubyen kòmansman ane 2020. Nan epòk sa, jèn sa li menm li te genyen 21 lane. Gade byen, gade vizaj li byen e li di w ke nan deklarasyon ke l fè, se leta ki lakòz anpil jèn deprave paske leta pa ba yo anyen pou yo fè. Si w pran tan w pou ta gade ti jèn sa avèk AK 47 la ki nan men l, si w gade byen, w analize byen, w ap wè ke moun sa yo, yo gen dwa pa sanble. M di sa avèk anpil rezèv. Paske pou 2 moun sa yo, pou yo ta sanble vrèman, omwen jèn sa ki gen 21 lane a, fòk se yon jèn ki pa ta janm manje, paske a 21 an, se grandi w ap grandi. E si w swiv byen, w ap wè, aprè 1 an, misye p ap kapab genyen vizaj sa a. Menm lè nou pa wè moun nan byen, men a 22 an, sèlman 1 an de pli, ebyen, li pa t ap genyen vizaj sa a. Donk mwen, m konprann byen ke li fò difisil pou ta di ke se ti jèn sa a. E lè m chita ansanm avèk tout ekip mwen, nou analize videyo sa yo, 2 videyo konparativ sa yo, ebyen m panse ke, mwen franchman, e m anvi di ke se pa misye. M pa konnen petèt pa mirak li kapab li, men franchman, sa m ap gade a, se pa misye. Non, nèg m ap gade a, franchman, misye pa ka nan stad 22, 23 zan. E sof ke m pa konnen petèt, ou konnen an Ayiti, lè moun nan nan mizè l parèt granmoun, men se pa foutbòl k ap jwe, ou konprann? Se pa nèg Gresine ap achte yo epi lè w gade yo la yo di w nèg sa yo gen 20 tan, epi lè w gade yo yo te ka papa w. Donk m pa kwè se nan stad sa nou ye. Donk si n ap swiv byen, mesye dam, donk m pa fin twò renmen. E m ta swete ke nou menm tou nou fè konparezon an. Si m fè erè, di m ke m fè erè, m ap di nou mèsi anpil, sa ap fè m anpil plezi paske m konnen ke chanèl la se chanèl pa nou, fòk nou debat, fòk nou pataje, fòk nou kòmante, e si pafwa j'ai commis une erreur, ben c'est à vous de me dire, ben attention RL Prod, erreur, e lè sa w pase trè wouj anba, epi bon, m ap di w anpil mèsi. Men sof ke, franchman, ti videyo sa yo m pral kite nou avèk yo, se pa du tout vrè la famille. Monchè, zam nan e pa kenbe m ta renmen kenbe l. Sa vle di ou wè la n ap fonksyone nan zòn nan, gon yon eta de leta nan peyi an, sa vle di lè w ta vle chache yon ti aktivite pou fè, e menm yo menm k ap bay lòt nèg zam ki pou konbat zòn nou an, ki pou kraze zòn nou an, ki detwi zòn nou an. Ou wè sa m vle di w lan, sa vle di zòn nan, nou menm, nou pa ka lage l paske gen yon ekip inosan ladan l, menm aktivite pa yo, yo bezwen al regle, yo pa kapab. Si nou menm nou nan zòn nan la, nou wè inosan yo pa ka regle aktivite yo, e sa pou n fè pou n kraze lòt zòn ki anfas nou, pou inosan nan zòn nou yo ka regle aktivite yo. E sa nou oblije fè. Men zam nan e pa kenbe m ta renmen kenbe l. Bon m pa ka jwenn travay. M pa gen anyen m ka al fè non. Tout kote pou m ta pase pou m ta al chache yon ti travay, yo bare l. Leta bay nèg yo zam pou nèg yo bare nou. Sèl 1 an te gen kòm wout, si n ta vle ale gen yon ti aktivite oubyen paran nou ta vle ale gen yon ti aktivite, yo bare nou. Nou vin pa ka al regle anyen. Yo met yon pil sab nan 1 an pou n ta pase, n pa ka pase kounye a. Gad kiyès k ap ba nou manje maten, midi e swa. Yon sèl chèf nou gen nan zòn nan, li k ap ba nou manje. Sa vle di si li menm li pa jwenn yon aktivite pou l voye, pou l ba nou manje, kisa n ap fè? Kounye a nou oblije kenbe zam pou n kraze zòn nan pou n jwenn manje pou n manje. Pandan tan wè tout nèg sa yo avè nou la, yon ekip timoun yo ye. Timoun 15, 16, 17 jiska 20, 21 an. Sa vle di e pa zam nan n ta renmen kenbe. Ki laj ou menm? Mwen menm m apèn gen 21 an. E pa zam nou ta vle kenbe non. Pa zam nou, yon ekip ti bebe n ye. Èske se yon pwofesyonèl ou ye, ou t al lekòl eksetera? tout bagay? Wi. M t aprann metye nan Don Bosco a la sou Bisantnè a la. Sa vle di wè sa m di w lan, m pa ka sòti m al regle aktivite m, m oblije lage l konsa. Ki metye w t aprann? Monchè, m t aprann kouti. Ok. Wè sa m di w lan? Sa vle di menm jan zòn nan vin ye a mwen, m pa ka fè anyen, m oblije lage l konsa. Men se kisa w ta swete menm? Monchè, m ta swete kòmsi pou Leta kreye yon aktivite antre anndan Gran Ravin pou tout ti jèn ki kenbe zam yo depoze zam yo pou yo kreye aktivite yo bezwen kreye a. Zam sa se ki non l? On AK 47 ki nan men m lan. Sa menm Babilòn nou pa pè. Menm Babilòn, AK 47. Menm Babilòn nou pa pè a zam sa la menm. Toutotan Leta pa chwazi met yon metye anndan Gran Ravin pou tout ti jèn ki vle bay metye yo, wè sa m di w lan, sa, gade, whatever Leta k vin la n ap devore l a kout bal menm. Merci beaucoup. M panse ke sa pral sisite anpil reyaksyon ankò yn fwa sou chanèl la. M ap mande nou pou nou abone, kontinye abone, mande fanmi, zanmi pwòch nou pou kapab abone ak chanèl sila. Epi pa bliye ba nou ti pous ble an jisteman pou nou dir ke vous appréciez le travail. Men nou menm ki fèk abone, pa bliye aktive klòch notifikasyon an, mete l sou tout de manyè aske ou kapab resevwa tout pwochen videyo nou pral mete. Merci beaucoup la famille, passez d'excellents moments en notre compagnie et puis on se dit à la prochaine.